Bonjou, bonjou, kòman nou ye? Gen lontan m pa pase sou chanèl lan. E sa fè yon bon ti bout tan. Bon, ki fè ke m vin fè videyo an la jodi an, se paske demen se fèt di travay, se osi jou Azakamede pou vodouyizan. Menm si w pa vodouyizan, men fò toujou rete an kontak avèk nati la. Mwen menm, m ap prepare premye me mwen. Menm si m p ap fè gwo, men m kòmanse mete ti pwa wouj mwen tranpe. Dakò? Pou li ka lache kò li pou pita vè midi tapan pou m mete l bouyi. Kounye an li 4 è 37 di maten pou mwen kote m ap viv la. Ok, men mayi mwen. Bon, li pa anpil, paske se sèl mwen, se sèl mwen k ap viv nan kay. Ok, sèl mwen k ap viv nan kay. Donk, m pa bezwen fè yon pakèt tchaka. Se mwen menm ki pral fè tchaka a. E nou konnen tou, fò nou depoze yon ti tchaka pou kouzen. Ok, donk, men yo, y ap tranpe. Ok, y ap tranpe. Kou l midi pil pou m lage yo nan dife pou yo kòmanse bouyi. Apre sa, mwen gen pou mwen pran, non, sa se sweet potato. Men, sa se bay, sa se joumou. Joumou. Sa se joumou. Pou m de, I mean, pa demen non, pita pou m ba li baton. M byen kontan rejwenn nou. Pa bliye, demen se fèt di travay, se fèt Azakamede pou nou menm vodouyizan. Pase bòn joune. Bye bye.